A, monkonpè, kòman w ye la? Ta sanble w ap sòti. Kote w m te pase? Wi monkonpè, m ap rive kote on moun pi ba la m gen bezwen. Wi monkonpè, s on bagay m te pase pale ansanm avè w wi. Ebyen monkonpè, an nou rantre non. N a gentan fè on ti chita pou n gentan pale sa n ap pale a. Malgre m pral soti se vre. Non, ou pa fatige w monkonpè, ou gentan sòti. An nou kanpe la nou pale non. Nou ka pale la, oke? Byen oke monkonpè. Ebyen an nou pale non. Sa w konnen m pase di w la, se konsènan de Ti Milèn. Fòk ou reprimande l oke, paske m pa konprann jan ti bagay la ap aji a. Fè twòp tenten nan lari a nan figi moun. Si se pou reprimande, m reprimande l prèske chak jou. Kounye a s on sèl bagay m ap fè pou li. M ap fout li deyò nan kay la pou l ka kite m an repo. Non monkonpè, deyò pa ladan l. M pa dakò avè w oke. Lè w mete l deyò, lè sa w pral pouse l al fè plis tenten toujou nan figi moun. Lè sa l ap gate repitasyon w tou ou menm. Monkonpè, sa w di m ap fè a, se li m ap fè. Bon, pandan sa, ban m tou retounen ak kot manman l la, m ap fè l sanble de twa ti grenn depaman yo anndan pou li la. Lè l vini pou l ka pran. Wè men, m pa janm nan sa timoun kote w wè m ye la. Pa gen timoun k ap vin fè m fè ni sik ni tansyon la granm maten an la. Ebyen monkonpè, al degaje w non, men piga w al tire kou sou moun yo anndan non oke, mwen menm m pa rete m ale, paske se sa sèlman m te pase di w, dakò? Ebyen oke monkonpè, pa gen pwoblèm non, al degaje w. Ey madanm, gade, degaje w ranmase de twa ti grenn rad ti Milèn yo fè l ban m kay la la blanch, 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 m pa ka wè l la ankò. Kòman sa cheri, se pa pitit ou ti Milèn ye? Kijan fè w ap mete l deyò nan eta konsa? Kisa l fè w? Sa w ap di m nan la m pa konnen l. E si w gen malè ouvè djòl ou ankò pale la ankò de li, m fout ou deyò ansanm avè l. Oke? Degaje w non, kisa w ap tann pa itil? Degaje w, fè sa w vle w granmoun. Oke. Ni ou menm, ni ti Milèn, degaje nou la ban m kay mwen la bann zèl vèt, bann vèmin a ke. Fè rapid, ban m kay mwen. Ebyen, m rale men m wi, s on bagay w t ap regle pou mwen la tou? Souf kout. Se kote w wi ti Milèn pran pa bon sa, paske depi nan jenès ou pa t janm te bon moun. Se mwen ki te fè erè m t al ranmase w. Ou gen rezon, kounye a pou w ap ranse avè m, paske pa itil tankou pa t gen moun ki te bezwen w, e mwen ki t al fè w kak fè w sou moun kounye a. Ou gen rezon kounye a. Pwofesè, apa timoun yo pa vin lekòl maten an? Pa t gen kou jodi a e mwen ki pa t konnen? Se ranvwa yo fè. Timoun yo pa vle peye lekòl la e fòk yo peye pwofesè a. Direktè a te oblije fè ranvwa voye tout timoun lakay yo. Kisa? Epi si m konn sa m pa met pye m la maten an non, m pa t menm santi m te ka vin la menm. Rete. Ebyen se pa lekòl ou vin ye ti Milèn? Hein, di m non, kisa k fè ou pa ka travay ou menm sèl? Li pap fè sans mèt. Ah men kot lòt timoun yo? Si lòt timoun yo te la l tap pi bon ah m rès pi lontan la. Bon ti Milèn se ou m tap tann la. Papa w mete nou deyò, degaje w al ranmase ti rad ou pou n ale. Kòman sa manman? Papa m pa byen nan tèt li? Kounya kote n konnen nou prale? Hein kiyès nou genyen? Kòm mwen gen vye sè a la, m pral pase yon ti tan lakay li toujou annatandan m jwenn yon kote m rete. Humm ebyen ok manman, ok. Oh, kote timoun yo, apa klas la vid, apa yo youn pa vin lekòl maten an? E sa m ap gad la wi, m wè m vin la pou granmesi maten an la, m pa wè yo youn met pye. Kòm, si l bon pou yo ya wè l, yo mèt kontinye chita jòbòt lakay yo. Bonjou direktè, kòman w ye? Bonjou madam, se kijan m kapab ede w? Non direktè, mwen te pase wè w, ou konnen m te lekòl la deja. Se sa k fè m pase wè w jodi a. Vizaj la pa sanble twò enkoni pou mwen vre non. Ok, apre sa, kisa w regle menm kounye a ak lekòl la? Tout bagay trè byen wi dirèk. M pa wè timoun yo maten an. Yo gentan an vakans? Mwen te fè ranvwa pandan semèn nan, e sa k fè w pa wè yo jodi a? Ti Milèn pa vini li menm. Li te di m li t ap la jodi a nan lekòl la. Ti Milèn, gade depi maten w leve a ou pa janm manje anyen. Ou rete ou chita w ap reflechi. Non matant, mwen gentan fè sa maten an, ou pa bezwen deranje w. Kote sè m, li gentan soti maten an? Wi matant, li soti byen lontan sa wi. Ebyen Dirèk, ou pa di m anyen non. Bon, Linèz, m a gentan ba w repons, oke? Li bonè toujou. Ou twouve m pa bèl fanm ase, Dirèk? Oke Linèz, ok? Se yon timoun ou ye, ok? Se granmoun ki nan w. Ou pa ka vin fòse m fè yon bagay ki pa nan volonte m ankò. Bon m pi gran ke Ti Milèn dirèk epi w ap di sa? Ok, ok, Inèz, ou mèt ale. W a retounen kote m, ok? Paske m vrèman okipe la, dakò? Bonswa mon konpè. Kòman w ye la? Sa fè lontan depi m pa wè w. Ou konnen makomè, nou la n pa fè bri. Kote w prale la anba solèy cho sa? Mon konpè, makomè w nan pwoblèm. Mari m pran m li mete m deyò ansanm ak Ti Milèn san m pa konn kisa m fè mouche a. Sa w di m la makomè, poukisa misye fè yon aksyon konsa? Li pa byen nan tèt li oubyen? Jan w tande m di w la mon konpè, depi w wè sa, kèk lòt nouvo fanm wi l genyen. Kèk lòt nouvo fanm gwo bouda l genyen, mwen m di bouda m chèch, li pa konn kote pou l peze. Kèk lòt, li jwenn. Li pran pretèks se Ti Milèn ki pa bon. Ebyen ok makomè, m pral chache jwenn avèk mon konpè a pou m ka pale ansanm avèk li, ka di m ki bagay idyo sa l ap fè konsa. Wa ka gen madanm ou ak pitit ou pou w ap mete l deyò. Lè w mete yo deyò kounye a, kote yo prale? Non mon konpè, w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou epav la non. Pa bezwen al chache pale avè l pou mwen. M gentan bliye moun konsa, mwen menm. Ebyen makomè, m pa rete non. Ban m pito kontinye wout la non. N a wè yon lòt fwa pou n ka pi pale toujou. Paske fòk nou pale wi, gen bagay pou nou pale. Byen ok mon konpè, pa gen pwoblèm non.